Alo, bonswa. So, m ap fè videyo sa pou moun TPS mwen yo k ap mande, kòm TPS ap espire 3 out 2024, imigrasyon poko di anyen, sa pou yo, kisa yo ka fè pou travay yo, renouvle lisans yo, what do you do? Si yon moun ap di nou nan moman sa yo, imigrasyon mete nouvèl deyò pou renouvle TPS ou, se pa vre, pa kouri peye okenn moun pou fè aplikasyon ou, men ou gen yon opsyon pou ka gen yon automatic extension sou kat travay, ok? So, si nou ale nan paj sa, anyway, if you Google it, sou Google, m ap just ban nou enfòmasyon, si nou bezwen enfòmasyon, m a share avèk nou. Si ou konekte avèk mwen, sa vle di ou gen kontak mwen, sa vle di mwen ka ba w enfòmasyon tou, m a di kijan ou ka jwenn enfòmasyon online, ok? So, an jeneral, si nou gade paj sa, li di, yo te fè update sa, dènye update sa, 30 me, ok? Yo te kòmanse nouvèl sa depi 2022, men gen moun ki bliye. So, 30 me 2024, yo fè dènye update sa. Epi, sa yo di la, yo di moun ki te fè aplikasyon kat travay yo, nan dat sa yo, nan mitan 4 me 2022 avèk 26 oktòb 2023, oubyen nan mitan 8 avril 2024 jous a 30 septanm 2025. Moun sa yo elijib pou ekstansyon pou jous a 540 jou anplis. E nan resi w, li dwe di sa. Nan resi w te jwenn pou kat travay la, li te dwe mansyone ke ou gon ekstansyon. Nan approval la, ou di w gon ekstansyon sou kat travay ou. Avèk papye sa, ou dwe ka montre bòs travay ou, ou dwe ka montre ofis lisans lan, ke kat ou gon ekstansyon sou li. Ok? So, men kategori yo, kategori yo se A12, pou TPS, ou konnen TPS A12, se 19. Sa vle di, yo di konsa, bòs travay ou ka verifye sa, ok? Employers must have one of the qualifying eligibility categories to receive an automatic extension. E si nou ka wè, si kat ou gen kategori sa yo, pa se kategori TPS yo ye, then wi, ou se yon moun ki elijib pou ka jwenn ekstansyon, ok? So, pou moun k ap tann yo ki pa konn sa pou yo fè, itilize papye sa pou le moman, paske pou jous lè imigrasyon ka fè yon update pou di sa apre fè sou TPS. Pa dekouraje, you know, se sa m te vle share avèk nou pou moun ki gen kesyon sou sa. Mèsi, ok, bye bye.